Bonjou oubyen bonswa. Bon, m pap tèlman rete nou, kòm m te gentan avize nou nan tit la, ki kòman ou kapab fè 1000 abone pandan yon peryòd de tan, yon ti kas tan. Paske se youn nan paramèt YouTube mande kòman pou ta fè 1000 abone a. Si pa egzanp, ou ta envite zanmi w, ou konnen, men anpil chay pa lou, jan yo toujou di l, ou ta envite zanmi w, di w ap fè chèn YouTube pou abone avè w. Men lè w imajine w envite yon grenn zanmi ki ba w yon grenn abone, tandiske li te ka ba w plis toujou ke li pa konnen. Sa vle di si w t ap pale avèk zanmi w yo, ou t ap mande pou yo ba w abone, epi ou ta rankontre pa egzanp a 42 zanmi ki asepte avè w. Ou ta di, a, ban m yon grenn abone, epi pran lòt telefòn yon lòt zanmi w, ban m yon grenn abone. Men si 42 zanmi ta asepte avè w pou l ba w yon grenn abone plis yon lòt telefòn, enben fè 84 telefòn. Kounye a 84 telefòn, lè m vin konstate m wè chak telefòn ka kreye omwen de 12 kont pou te ka ba w grenn abone. Enben si w jwenn 42 zanmi, chak vin a youn ki ba w 84 telefòn. Enben si w gen 84 telefòn, chak ka ba w 12 kont, 84 pa 12, ba w anviwon 1008 abone. Sa vle di ou kapab fè 1000 abone a nan yon ti kas tan. Men kòman ou kapab kreye 12 kont yo sou telefòn ou. Pa egzanp, ou vini nan YouTube la la. Ou klike sou YouTube. Epi, kòm ou te gen yon kont Gmail ki moute anlè a la, ou vin la, ou monte sou li, ou klike sou li. Lè w klike sou li, sa pral depann de an ki lang telefòn ou an ye. La ou vini sou cambiar de cuenta, paske telefòn mwen an li an espanyòl. Si l an fransè, li kapab make changer de compte. Ou klike sou cambiar de cuenta. Kounye a, kisa w fè? Ou vini la, ou klike nan sin plis sa a la. Paske se yon kont anplis ou gen, ou bezwen. Sa vle di m ka gen anviwon 2 kont sou telefòn sa. Ou vin la ou di crear de cuenta, oubyen créer de compte si l te an fransè. Èske se pou ou? Èske se pou komès ou, pou biznis ou? Bon, ou chwazi youn, ou di se pou mwen. La a li di w ki non. Ou antre non an la. Pa egzanp, ou ta antre Job. Pa egzanp, ou ta antre la a. Job. Sinyati, ou ta kapab di Jean. Epi ou di siguiente, suivant. Ou tann li, l ap fè yon ti vire. Li kapab di w jou. Ou kapab met yon jou. Ou ta di 22. Mwa. Ou ta di septanm. Ane, depi w gen plis ke 18 an, pa egzanp, ou ta di 1994. Epi w di suivant. Bon, li mande ki èske se yon fi, jan, èske se yon fi oubyen yon gason? Ou ta di se yon gason. Epi w di siguiente. La a, ou chwazi youn, joubjean@gmail.com. Ou chwazi sa paske li disponib. Epi ou fè suivant. Epi la, li di w pou antre kòd sekrè kont la. Epi, pa egzanp, ou ta di KOB 20 20. Li di pou konfime l, pou ekri l de fwa. Bon, tout moun konn kòman ke yo kreye yon kont. KOB 20 20. Yo di byen kòrèk. Sa vle di fòk yo menm. Pa egzanp, m ta eseye yon lòt. M antre modpas la. Fò konfime modpas la. Konfime modpas la. Suivant. Epi ou vin la, ou kreye kont la, ou aksepte pou kreye kont la, kondisyon pou kreye kont la. Epi, suivant. La, ou aksepte. L ap mache, l ap vire, l ap mache, l ap vire, l ap vire. Sa vle di, la, nou t ap remake pou premye fwa kont la chanje la. Sa vle di kont la chanje. Pa egzanp, si m t ap tounen sou menm kont m te ye deja, m vin la, m di cambiar de cuenta. Sa vle di, men konbyen kont m te ye a, si se youn, men yon dezyèm, m fèk kreye, men yon lòt sa m fèk sot kreye kounye a. Sa vle di m sou 3. Enben, ensi de swit, ou kapab tou kontinye Kreye lòt kont toujou. Ou vin sou menm kote, w ap fè menm mouvman an toujou, sou senk plis la. Wè li? L ap vire, l ap mache. La, ou di kreye de kont. Ou fè menm pwosesis la ankò. Pou mwen, sa vle di a chak kont sa w ap kreye a, si yon sèl zanmi ta kreye 12 sou telefòn nan, ebyen si chak zanmi kreye 12, an 84 moun nan, l ap ba w 1008 abone. Pa egzanp, li di mete non, YouBenz. YouBenz. Epi, sinyati, Rubens Pierre. Pierre. Suivant. Sa vle di m pa fè l sou konpitè a paske gen majorite moun ki gen kont YouTube, se avèk telefòn ke yo genyen. Sa ke m lanse sou telefòn avan m al fè dezyèm videyo a. 1980. Jean, li son òm. Epi m di suivant. Sa di m ap montre w kòman ou kapab kreye anviwon 12 kont pou abòne avèk pwòp chanèl ou sou menm telefòn nan. Met modpas la. Mete modpas la. E l ap mache. Wi, nou ke isi, acepto. Wi, m aksepte. Epi suivant. Epi ou vin la pou aksepte kont la. Epi w ap tann li, w pral wè konbyen kont ke nou pral genyen. Kont sa w fèk kreye a la, li pral monte anlè a. Sa vle di ensi de swit, ou itilize posiblite pou chak telefòn ba w anviwon 12 kont. Ou wè li? Kont m sot kreye a. Si m ta vle tounen sou menm kont, si m ta vle wè kont m te kreye deja yo, men, cambiar de cuenta. Sa vle di, m gen youn, m gen de, m gen twa, m gen kat. Sa vle di, chak telefòn sa ka ba w anviwon 12 kont. Enben, si w wè w ta pale ak 42 zanmi, chak zanmi vini avèk yon telefòn, fè 84. Enben, si chak telefòn ka ba w 12 kont, enben, lè w fè 84 pa 12, li ba w 1008 abòne. Sa vle di, si w gen 42 zanmi ki aksepte avè w, w ap ka fè 1008 abòne a nan yon ti moman. Bon, se te tout, paske m p ap gentan kreye 12 kont la pou nou, pou videyo a pa twò long. Mèsi avèk tout moun ki t ap swiv mwen. Babay.